Ann swiv kòman konvèsasyon ki te kòmanse ant Ariel ak Cassien nan ap dewoule. Sa w ap di m konsa pitit? Mwen p ap okipe w tande. M ale. Pa bliye pot telefòn nan pou mwen demen an non. Oh, prensès. Se konsa menm ou voye m ale? Apa w pa di m anyen. M ale pitit, n a pale demen. Ebyen oke, n a pale demen. Kiyès k ap rele m la? Oh, Ariel? Sista cheri, kòman w ye la? Sa k ap fèt? Kesha pitit, Kalsyen sot fè m deklarasyon. Ki deklarasyon sa a? Ti gason an deklare li renmen m pitit. Ki bagay? Se jan w tande l la. Sa k pi di a, Ansly menm menm nan, l ap ranse. Sista mwen konnen ke relasyon w menm avèk Hans la an boulvès nan moman yo. Men ou pa ka viv nan lonbraj Hans pandan tout lavi ou. Ou bezwen pran yon desizyon sou kisa k ap bon pou ou tout bon vre. Mwen pa ka mennen de vi alafwa. Epi, mwen poko santi m prè pou m kite Hans, menm si l ap ranse. Men, mwen santi Carlsen renmen m. M menm panse li ta ka ban mwen tout sa Hans pa ka ban mwen ki se lanmou. Sista sa mande refleksyon, men ou dwe tande kè ou. Ou pa ka rete nan yon relasyon kote ou pa santi ou alèz. Mwen pral reflechi sou sa. No, Vinicius se pi bon jwè moman an mesye se tou. Non monchè, sa misye ap di la? Gade koze mesye. Carlson. Ti mesye fè yon ti tan mwen m ap vini, m ap vini talè. Bonswa princesse, kòman w ye? Sa k ap fèt? Bonswa Carl, mwen byen wi e ou menm? Ou pote telefòn nan pou mwen? Wi, mwen vini avè l. Men li, se pou sa n te rankontre, pa vre? Oh, mèsi choupi. Ou wè sa m t ap di a mesye? Ou nan 100% kote moun pwòp wi nèg. Nou te kòmanse pale yon bagay yè swa, ou te di m n ap pale jodi a. Men mwen, ki repons ou pote pou mwen la? Ann al pale anndan pito, deyò a gen twòp bri. Kalsen pitit, mwen pa wè kisa pou m di w la non. Poukisa w pran dezan avan w di m sa? Poukisa w pa t di m sa lè nou te premye rankontre a? Mwen te vini pou m te di w sa, men w te fè m wont. Mwen pa wè kòman m ta pral fè di w yon bagay konsa ankò. Piske jodi a nou vin alèz e gen posiblite pou m di w sa, mwen di w sa. Men, mwen fè tout dezan m ap soufri de sa. Mwen di w sa deja Carl, mwen pa t fè w wont. Kòm sa gentan pase, ann kite sa. Men, mwen p ap ka fè w anyen non. Mwen gen mennaj deja. Si se te premye fwa a, pa t ap gen pwoblèm. Men kounye a, mwen gen mennaj. Mwen p ap ka fè anyen non. Si sa w di a se verite, se mwen ou pa t renmen an, se sa k fè w t ap repouse m nan. Ak tou sa, mwen pa kwè nan sa w di a. Se verite wi, mwen p ap ba w manti. Si w vle, mwen ka montre w li. Mwen vrèman dezole Kal. N ap rete zanmi, men nou p ap ka gen okenn relasyon ankò. Ou pa bezwen dezole, mwen renmen w Ariel. Mwen p ap ka gen okenn lòt relasyon ak ou ankò. Si renmen renmen mwen renmen w, mwen p ap ka dakò a ipokrizi. Sa w ap di konsa Kal? Kòmsi si nou pa renmen, nou p ap ka zanmi? Mwen vle nou rete zanmi. Non Ariel, mwen p ap ka fè l konsa, paske chak fwa mwen bò kote w, mwen pral anvi fè w santi sa m santi a, mwen p ap kapab. Sa pral fè m mal viv. Pito nou rete jan nou te ye a pandan dezan an. Mwen pa dakò avèk ou non Kal. Mwen p ap okipe w tande. Ebyen oke, mwen la wi. Nenpòt lè ou gen pwoblèm ak telefòn oubyen yon aparèy elektwonik, ou ka rele m. Aprè sa, nou p ap ka byen ankò. Konsa menm? Kounye a se ou k ap fè m wont wi la. Moun yo te kontinye konvèsasyon an konsa, Kalsine rete dan di li pa vle zanmi, se mennaj ke l vle e Ariel di l p ap ka fè anyen, humm! Ebyen, n ap swiv kòman sa ap dewoule. Papa l di l pa de sèks avèk fè ti gason kon l konnen pa byen. Se sa manman l. Anfèt, m pwomèt li yon bagay wi. M pwomèt li yon bagay deja. Anfèt, sèks anvan fiyansay. Gade sa tounen ap bay pwoblèm ankò Jezi. Kite m rele Kalsèn, paske l te di lè m gen yon pwoblèm avèk yon aparèy, mwen mèt rele l. Ban m rele l. Men nene, men, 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 vini, men vini, vini ki travèse la, Ki moun sa k ap deranje m nan? Alo? Se kiyès, silvouplè? Oh!